Vwala, e nou dakò avèk youn nan konfrè nou. Misye se konfrè laprès nou. Se konfrè laprès nou. Li t ap bay nou plis detay. Kèk ti detay sa k pase a. Nèg sa n ap gade. Plak machin sa, selon enfòmasyon ke lapolis founi nou, se ta va menm plak machin sa ki ta va patisipe nan asasina yon pè, pè Sylvestre, sa genyen de sela 3 mwa. Lapolis deja apreyande 5 nan prezime bandi sa yo e y ap chèche yon lòt. E yo ta bò 2 machin devan Unibank lan. Gen youn nan yo ke yo te apreyande anndan Unibank, sikisal Unibank Kap Ayisyen an. Gen youn k ap reponn kesyon, gen youn nan yo y ap fouye machin yo jiska prezan. E nan premye machin ke nou te, yo te fouye, yo te twouve plizyè zam a fe. E men youn nan prezime bandi yo k ap pale avèk lapolis. La, sa se youn nan prezime bandi yo. E menm k ap eseye, k ap pale avèk lapolis. Gen plizyè manm nan popilasyon an ki kanpe, k ap aplodi travay lapolis lan. E sikisal Unibank sa a, li te fèmen. E gen anpil, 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 anpil polisye ki deplwaye ozanviwon de sikisal Unibank, ri 18, Kap Ayisyen. N ap gade machin sa a. Selon lapolis, se youn nan machin ki te patisipe nan asasina Pè Sylvestre nan mwa pase yo. E gen 5 nan prezime bandi yo ke yo deja arete, gen youn y ap chèche. Gad monte sa. Kisa bagay la li menm? Mwen monte sa yo. Vwala, sa se youn nan prezime yo. E se youn nan yo, m ap gade vizaj misye trè trè byen la. E se youn nan mesye sa yo ki te fè. Bon, se youn nan mesye sa yo. Ok. Depi kilè ou nan mouvman sa a? Sa k pase jodi a? Sa k pase? Depi kilè w nan mouvman sa a, mon ami? Hein? Depi kilè w nan mouvman sa a? Sa se youn nan yo. Kòman ke m pa vòlè non? M pa vòlè, men machin mwen deyò la, li pa gen zam ladan l. M pa jwenn zam nan machin mwen, m pa vòlè. E selon ou menm, poukisa arete w la? Poukisa arete w? M pa konnen, yo poko di m poukisa jiska prezan, m poko ale. Ou pa te patisipe nan lanmò Pè Sylvestre? M pa konn bagay sa. Ou pa konn Pè Sylvestre? Moun ki bò w ye? Moun ki bò w ye? Moun ki kote w ye? Tè Wouj. Kòman w rele? Kòman w rele? Tè Wouj. Tè Wouj? Kisa m fè Okap la? Kisa w fè Okap? Ou transfè machin. Hein? Ou malad? Ou transfè machin m vin pran. Pran nan men kiyès ou pran li? Nan men Fara Fleurant. Fara Fleurant, kot Fara Fleurant ye? Kote l ye li menm? Bon Okap li ye. Men sa w fè devan bank la? Sa w fè devan bank la? E poukisa e devan? Mwen menm, m pa vin mwen nan bank. Mwen menm nan asirans lan. Asirans la, machin sa kote l te ye? Kot machin sa te ye? Machin sa w pran la, kote l te ye? Pa t gen kote pou m pake. M pake l la. Ou pake devan bank lan? Men pou kote Se deklarasyon youn. Anpil moun mase yo devan. Vwala. Lapolis k ap kondwi senkyèm sispèk la. Gen 4 nan yo ki deja nan komisarya Kap Ayisyen an. Se a pwoksimite komisarya polis Okap lan ke arestasyon sa rive fèt nan sikisal Unibank ri 18 Kap Ayisyen. Nou pral eseye pale avèk yonn nan responsab lapolis yo. Eske se yon pwen de près y ap bay la? Misye pwofesè, men te loreya. Non, se pa, se, ok, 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 ok. Dakò, se pa yon pwen de près, se pale y ap pale. Kite n tounen pita pou n ba w plis enfòmasyon sou arestasyon ki sa fèt. Gen anpil moun ki di se yon brakaj ki te fèt o nivo de Unibank ri 18 la, men se pa yon brakaj, se te plito 2 sispè ke lapolis te apreyande anndan sikisal Unibank ri 18 Kap Ayisyen. Mèsi anpil, Mediamax sou plas. E ensesaman n ap ba w plis enfòmasyon sou arestasyon sa k fèt 6 endividi ki parèt sispèk selon lapolis ke pami yo 5 jwenn arestasyon yo, 2 nan yo yo t arete yo anndan, lapolis t arete yo anndan sikisal Unibank ri 18 Okap lan. E gen. 3 lòt ke yo arete aprè ki nan sou komisarya, ki nan komisarya polis Kap Ayisyen an. Lapolis pral bay enfòmasyon, pral bay yon konferans de près pita. N ap tann e rete branche Mediamax. Ensesaman n ava enfòme ou sou pandan rès jounen an sou sa k pase vèsyon ofisyèl lapolis. Mèsi.